Hello guys, sa k ap fèt, se zanmi nou Charles ki antre lakay nou jodi avèk yon nouvo videyo. Nou gentan konnen depi gen yon nouvo bagay ki lage, depi se yon bagay ki bon, bagay ki santi bon, fò m pote l pou nou. Videyo m pote jodi a pou nou se ti tèt feyton sa ki lage sou chanèl MK 4K a, ki rele Entèdiksyon nan fwaye. Si toutfwa ou poko gade epizòd sa, m konseye w ale sou chanèl MK 4K a pou w kapab gade l ansanm avèk mwen. Anvan m antre nan moman videyo a, nou konnen kòm dabitid m toujou pran yon ti tan pou m remèsye chak moun ki abòne avèk chanèl la e ou menm ki poko abòne, kisa w ap tann? Ou menm ki poko abòne ki ta renmen fè sa la kounye a, m ap ba w yon ti tan pou w kapab fè sa, m ap tounen back. Ok guys, jan nou gade la, sa se madanm MK ki te kite MK pou 4 mwa, l al fè vakans ansanm ak fanmi li, li kite MK nan kay la pou kont li, li pa janm pase wè MK. MK menm ki santi l pa t ka rete pou kont li, MK te oblije pou yon fi mete nan kay la avèk li pou pase moman yo avè l. Ok, sa se pandan fi a, madanm MK menm l ap vini, epi MK pa t konnen si l ap vini, se pandan l frape MK mande kiyès li di se li menm. Epi la menm MK tou kouri al okipe chanm nan, al fè lòt bagay, al netwaye paske kay la te vrèman lèd. Fi a menm ki konnen se yon lòt bagay MK t ap fè, li fache paske MK kite l fè twòp tan deyò a. Lè l antre li kòmanse fache, li kòmanse joure. Li ap chache tout kote pou wè èske MK te gon fi nan kay la ansanm avèk li. MK di l non, li pa t gen okenn moun ansanm avèk li, e pandan y ap rekonsilye, banm li wè yon po kapòt nan kay la sou laptop MK, li tonbe poze MK kesyon mande kisa sa ye. Se la zen an met pye, fi a fache. Madan MK fache, madan MK move e l tonbe rele moun pou bay konsèy. Malerezman chak moun li te rele se li yo te bay tò paske yo te di ou pa ka kite mari w nan kay la pou fè 4 mwa deyò pou kite. Si fè sa li pa gen tò li byen fè. Mezanmi bagay la mele nan men madan MK. Yon lòt kote ankò, MK santi l pa t ka kenbe bagay la pou kò l, li te oblije rele zanmi l pou vin bay konsèy. Pandan MK ap pale avèk zanmi an, l ap di zanmi an men sa k pase, li di zanmi an li bay madanm li tout verite paske l pa t ka kache l verite yo. Zanmi an menm k ap di non MK se pou te bay manti, se pou te di sa yo wè a se pa sa. Menn! Kòman sa mwen ranje? Ou pa t ka di sa l wè e pa sa? Bon manzè sal wè a e sal ye pou kounya poum dil sal wè a e pa sa menm. Ou te ka toujou dil sal wè a e pa sa, gen de jan wap dil sa, lap wè menm verite a lap wè son manti li. Non monchè. Menm zanmi w lan gen lespri pase w. Ou pat ka di m sa m wè a se pa sa? Bon sa w wè e sal ye poum diw e pa sal ye kounya e fim map jwe avèw? Ou pat ka fè je w chèch pou te di m sa w wè a se pa sa? Kòman poum diw sa w wè e pa sa? Bon Se sak fè moun menm pa ka. Lè m di nou sa feyton an vrèman bèl feyton an vrèman gen plezi ladan, ou sot wè reyaksyon madan MK pandan li t ap koute li te kache pou li te tande kisa MK ak zanmi an t ap di, e pandan l te tande zanmi an te di MK pou l te di l sa l wè a se pa sa e l te vini sou MK pou l te di MK twò egare, MK te sipoze di l sa l wè a se pa sa vre li te oblije plonje si MK si te pa t zanmi an anpil bagay te ka. Sa w panse si m pran yon lalwa epi m met yon asid batri ladan l, m bwè l? Èske w panse m ap gen kowona oubyen m p ap gen l menm? Monchè, wè remèd sa w di w ap fè a la, ou se premye ayisyen k ap jwenn remèd ki bon pou kowona. Ou mèt bwè l tande frè m.